kreyòl, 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 kreyòl. Kreyòl se mwen, kreyòl se ou, kreyòl se nou. Kreyòl s on bèl twoubadou, s on bon detant nan on mòso rapadou, yon larezone aprè yon bon soup joumou. Kreyòl s on kout men lè loray grangou anonse on move tan. Se vwazinay, se dra blan, kreyòl s on bon beny, yon bon te pou ti manmay la chape. Kreyòl s on bon bazilik pou resevwa letranje. Kreyòl la s on sajès, kreyòl la s on bonte. Kote lasyans pa rive. Kreyòl la s on fanal ki montre kreyativite yon natif natal, yon bon koktèl kenèp nan yon bokal, yon liyen bèl flè choublak ki san rival. Kreyòl la se pataj yon bout kann, kreyòl la se kouraj pou tann, se tonbe leve ansanm, se lespri konbit ki di tout moun se ranm. Kreyòl la s on solèy lakay k ap boule kè w chak jou menm lè w lòt bò dlo. Kreyòl s on wozo van distans ap pliye men l p ap kase. Kreyòl la s on jès, s on pawòl, s on kout ri w kase, s on leve pye k ap di kilès ou ye. Kreyòl la s on jeneralite, s on detay, s on kout tanbou k ap fè w santi yon bagay. S on ble e wouj ki kite lakayè ki ponyen kè w pou lavi. Kreyòl la s on kilti yon pèp ki plen vi, yon latriye moun ki pa pale san yo pa souri. Kreyòl la se twaze yon nègès k ap fini an karès, yon ti kapris, yon bon jan piman ki akouche pwezi ki fè w bon jènjan. Kreyòl la se mwen, se ou, se nou. S on bon sant kafe douvanjou. Se je dou yon marabou ki keyi kè w fè w damou, mache chèche l nan tout kalfou. Kreyòl la se yon diri ak pwa byen gou, yon bon legim ki fè w niche dwèt ou mande si pa gen toujou. S on chanmchanm, s on beny rivyè k ap satouyèt ou. Kreyòl la s on pwezi, s on kata, se yon bon chan tou. Tout ti detay, gwo detay, ti retay, gwo retay, ou kole ak lanmidon lanmou ki fè nou, ki fè nou.